Bonjour Johnny, bonjour Guerrier. N ap pwofite salye evidaman tout oditè, tout telespektatè Premyè Okazyon ki se yon emisyon m ap sonje yon lè m lwen yon kote lan Burundi, m pran ti entènèt mwen m ap koute ki konekte m regilyèman a peyi mwen. Se vrèman yon plezi pou mwen pou m la maten an pou m vin pase ti moman sa avèk nou. Nou pral fè yon ti pale avèk premye minis lan e n ap make sure ke nou pale lesansyèl Guerrier paske nou p ap wè premye minis lan souvan. Donk n ap pwofite kanmenm echanje sou sa n dwe echanje pou peyi a kapab plizoumwen edifye. Nou pral eseye gade gouvènans avèk PM nan, n ap gade sekirite, n ap gade eleksyon, pwobableman n ap gade de lòt kesyon ki kapab enterese piblik la. Mesye le Premye Minis dezinye, nome, enstale, ou pran fonksyon ofisyèlman, nou sot eksplike sa depi le 12 jen. Ak ki santiman ou te aksepte pran djòb Premye Minis lan nan konjonkti sa? Avèk yon santiman de kèk yon moun ki vle vrèman sèvi peyi l nan yon moman ki eksesivman konplike e difisil. Nou pa t gen okenn ilizyon sou defi yo, nou te konprann ke moman an trajik. Nou t ap swiv Ayiti de prè paske nou te direktè rejyonal UNICEF a sèt epòk, nou vin Ayiti trè souvan pou vin kouvri sitiyasyon timoun yo. Nou t ap swiv done yo, nou t ap gade kòman sitiyasyon an t ap deteryore. E evidaman, lè moman an vini pou n kapab ofri sèvis nou, nan yon kontèks patikilye sa, l te enposib pou n di non. E jodi a, m ka di ke apre 6 semèn, jan w di l la, gen anpil bagay ki akonpli. E m swete ke nou pral gen okazyon pou n pale de sa un peu, dans un contexte particulièrement difficile. Dabò, youn nan bagay ki te trè atiran, e ke petèt ke n pa souliye sifizaman, se pou la premyè fwa kote w gen yon gwoup pati politik k ap goumen antre yo depi dèzane, k pa janm ka antann yo sou anyen, arive bati yon konsansis autour d'une structure de gouvernance kote yo tout yo patisipe. Sa pa t janm fèt avan. E plis ke sa, estrikti politik sa yo arive antann yo sou yon premye minis ki pa des leurs, ki pa patizan, y arive fè konfyans a yon moun ke yo pa konn anpil e yo mande l pou l kenbe netralite sa a, pou l kapab ede peyi a travèse tranzisyon an. Èske lè w rive nan djòb la, yon mwa aprè, ou desi oubyen ou santi te gen nesesite pou yon moun tankou w te vini? Kòman w wè djòb la menm? Dabò, m pa tèlman wè l kankou yon djòb, pou te di onètman. M wè l vrèman kankou yon angajman pèsonèl. E pa gen, nou gen 600 mil moun ki deplase jodi a, ki kite kay yo, k ap viv nan de kondisyon inakseptab. Nou gen mwatye popilasyon an ki an ensekirite alimantè. Nou gen kolera nan tout nò peyi a. Nou gen gang ki kontwole 80 pousan peyi a. E se sèl peyi sa a nou gen. Nou gen ekonomi peyi a k ap deteryore. Nou gen sektè prive a k kraze. Nou gen 150 mil plis ki pati lan Biden. Peyi nou an, Ayiti, nan yon sitiyasyon kote l ap sonbre. Donk se nòmal pou ke tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ye, ou vin pote men fòt. Men nou pa t atann nou aske nou t ap gen yon gwo siksè lan 2 semèn, lan 3 semèn. Dayè, pa gen okenn referans de sa. Jeneralman, sa pran di tan, menm pou peyi ki pa nan sitiyasyon Ayiti. Donk, nou pa ni desi, ni pa desi. Nou konsyan de tach la. La sèl choz ke mwen, m ka bay oditè yo garanti, se ke n ap avanse. Lantman, men sirman e sitou de manyè irevèsib. Sa ki enpòtan, se pou n avanse byen, pou n kapab pa janm tounen nan sitiyasyon ke n te ye avan. O depa, wi. Non, m ta pral di, donk, PM nan pa regrèt ke l te kite Nasyonzini pou vin la. Oh, m ap ede peyi m, mon frère. Je donne tout ce que j'ai pour supporter mon pays. Pa ka gen regrè. O depa, mesye le PM, genyen moun nan pèsepsyon an ki te wè w tankou yon Premye minis made in Washington, en ce sens que vous avez été imposé au Conseil présidentiel de transition par la communauté internationale, notamment les États-Unis. Aprè, gen lòt moun ki pral estime, bon, se mesye Conille avèk ekip li ki ap eseye itilize yon stratagèm pou l kabwe moun. Donk, li pa gen okenn blan dèyè l. Donk, vous avez un commentaire? Premyèman, onètman, m pa tèlman konprann kesyon an. La question c'est que dans la perception gen moun ki te kwè ke mesye Conille, ke CPT a te chwazi a, se kòmsi se yon moun yo te enpoze konsèy la. Oubyen se blan ki te enpoze l, donk yo pa t gen le choix. Donk èske ou menm ou wè l konsa? La perception est tout à fait mauvaise. Nou fè dè semèn de diskisyon avèk enterese yo, sektè yo ki fè plizyè konvèsasyon avèk nou e avèk anpil lòt moun. sou vizyon nou, sou kòman nou wè pwoblèm ensekirite a, kòman nou wè tranzisyon an, ki kontribisyon nou ka bay, ki ide n genyen. E evantyèlman, CP a fè yon travay ekstraòdinè, li reyini 3 moun de kalite, li chita, l pale avè yo, e sou baz konvèsasyon ke l genyen, li fè yon chwa. Donk, mwen menm pèsonèlman, m pa okouran e m pa konprann non pli ke konklizyon ou pèsepsyon an, se yon pèsepsyon sètènman mal plase. Ça a été une décision haïtienne, tou kòm konstitisyon Konsèy prezidansyèl la te yon desizyon ayisyèn. Se Ayisyen ki chwazi 9 manm yo, se Ayisyen ki chwazi e an se moman la k ap konstitye gouvènman an, e se Ayisyen ki chwazi premye minis yo. E jodi a, avèk yon egzekitif bisefal, kòman relasyon Garry Conille ye kòm premye minis avèk le Conseil présidentiel de transition ki li menm ap jwe wòl prezidan an avèk atribisyon prezidansyèl etsetera? Kòman relasyon nou ye? Mèsi Johnny, paske kesyon sa enpòtant. Pou mwen menm relasyon an osi previzib ke l te ka ye. Ou mete ansanm 9 pèsonalite plis yon premye minis de forte personnalité avèk de vizyon pwòp de kòman yo wè peyi yo, men osi avèk de enterè divèjan. Pa bliye ke chak manm CP a issu d'un secteur politique, reprezantan yon gwoup politik, e donk nòmalman gen de enterè politik. Donk lè w mete tou sa ansanm, se absoliman nòmal ke n ap gen de moman kote n ap challenge youn lòt. N ap diskite avèk konviksyon, n ap vle pouse pwennvi nou sou yon pwen ou yon lòt. Men lareyalite, lareyalite, se ke an 6 semèn, jan m di a, e pa gen presedan pou sa. Se premye fwa yon gouvènman monte lan yon semèn. Donk, lè yon moun di n sa nou fè lan 6 semèn, si w al gade de manyè istorik, lan 6 semèn, se gouvènman k ap monte toujou. Nou arive fè le compromis qu'il fallait à cause de l'urgence, nou monte yon gouvènman lan yn semèn. Nou chanje chèf lapolis la à l'intérieur de 2 semaines et demie. Nou antann nou jodi a la sou yon seri de direktè jenero rapidman. N avanse sur de feuilles de route ki defini egzakteman sa nou pral fè pandan tranzisyon an. N ap fini avèk yon seri de dekrè ki pou ba nou lòt enstriman ki te previ lan akò a. Tou sa avèk de jan ki tradisyonèlman, istorikman, si w gade byen, pa janm antann yo sou anyen, men ki jodi a ap fè le gran pa, le gran sakrifis, paske yo tout yo konprann ke peyi a an danje. E si w gade l de pèspektiv sa a, petèt ke w ka rive a lòt konklizyon. E nan èske se vre ke gen de lè nou chita ansanm, nou pa antann nou, nou byen antann nou, men la vérité, c'est que jusqu'à présent, on est arrivé à trouver un compromis suffisant pour pouvoir continuer à avancer. Men sa rive nan travay nou pou n gen des désaccords, des divergences. Absolument. E se previzib. Men nou met sou pye yon sistèm tou pou n arive rezoud yo dans la cordialité. Lide ke nou ta, ou ta ka mete 10 moun don, ki sòti de perspectives différentes, ki sòti de orientations différentes, ki sòti de sektè diferan, ki gen de enterè diferan, e ke yo t ap ka sistematikman antann yo sou tout bagay. E dayè, se pou sa ke w chwazi divèsite sa a. Se paske jisteman, ou atann ou aske chak moun ap pot pèspektiv pa l, men ke an finalite, n ap gen sifizamman de patriyotism, n ap gen sifizamman dangajman pou n chèche kot konsansis la ye. E mwen, m ka di jiska ce jour, c'est ce que nous sommes arrivés à faire. Èske se bon jan relasyon sa ki egziste ant ou menm avèk manm konsèy prezidansyèl la ki te eksplike prezans ou lakay konseye Gilles, e gen anpil pawòl ki ap pale, vèsyon pa w ki sa l ye? M pa si de kisa w ap fè referans, men m se yon premye minis e yon prezidan, yon konseye prezidansyèl envite m lakay li, kote gen lòt konseye prezidansyèl. Se toutafè nòmal ke nou reponn prezan. Men nan kisa k pase, kisa k diskite lakay yon prezidan, yon konseye prezidansyèl avèk premye minis li, kòm je suis sûr ke w konprann li, se pa yon bagay ke w ap janm tande m diskite. Non, men Leta pa gou. Wi, bon. Donk nou te vle konnen kisa vèsyon PM nan ye de fè. Non, vèsyon PM nan, se ke il a été reçu par le président Gilles chez lui avec d'autres présidents et d'autres invités, et c'est tout sa sèlman m ka di. M pa ka, m pa ka, men m pa ka kòmante sou ni byen ni mal, m te ka yon prezidan. Donk, tout konvèsasyon, tout echanj ki fèt lan kontèks sa a, ou konprann ke se pa yon bagay nou ka met lan lari. Bon, vu sa laprès rapòte sou rankont la, gen moun ki di èske PM nan te oblije al nan yon tip de rankont konsa pa rapò a sa yo rapòte ki te diskite, pa rapò a jan rankont la ta fini, vu l'urgence de l'heure, yo panse gen de lòt bagay ki pi enpòtan, PM nan te ka ap diskite. Donk vwala poukwa gen moun ki di, donk yo pa wè nesesite yon rankont konsa. Se vre, se yon konseye prezidan ki envite yon premye minis lakay li, men a la fen de la jounen yo pa wè nesesite a, yo pa wè finalite a. Wi, m respekte sa, se yon pèspektiv, men nou menm, se yon konseye prezidansyèl, yon konseye prezidansyèl, yon prezidan de la Repiblik avèk de lòt mande w yon rankont, nan nenpòt ki kontèks, ou menm antanke premye minis, la chose à faire, se chita pou koute. Je ne sais pas, mwen menm, lan pèspektiv pa mwen, lan eksperyans pa mwen, lè gen opòtinite pou chita, pou diskite de peyi a, pou diskite de, pou jwenn konsansis, pou mennen moun avè w, pou kapab asire w ke tout moun konprann kote nou prale ansanm, se yon envestisman ki vo lapèn. Paske, ankò yon fwa, raple w, youn nan defi yo, se pa sèlman kòman nou pral apwoche gang yo, youn nan defi a, se kenbe koalisyon sa a, ki trè frajil, paske jisteman, venant de sektè divès, avèk dè enterè divès ki pwal antre nan yon peryòd elektoral, li absoliman enpòtan pou n kenbe koalisyon sa a ansanm, pou n asire n ke n ap avanse an menm tan, pou n asire n tou ke gouvènman tranzisyon an pa gen fòs kote, li pa al nan yon sans oubyen nan yon lòt pou ke pa gen de gwoup ki santi yo leze. Paske otreman nou ale vè lechèk. Donk chak fwa nou, se sa k fè dayè ou wè nou fè efò de kontinye rankontre sektè yo. Nou kontinye rankontre tout sektè yo kou dè dènyè semèn e diskisyon nou gen avè yo ekstraòdinè, pèspektiv yo sou kòman n ap avanse, kote akò 3 avril la ye ekstraòdinè. Espas de dyalòg sa a ke m oblije mentni li esansyèl a siksè tranzisyon an. Se pa yon bagay ou ka met de kote e ke w ka deside du jour au lendemain ke gen yon sektè oubyen gen yon lòt sektè ke w tou senpleman ou p ap pale avè l ankò. Patikilyèman lè se yon prezidan ki envite w vin ede w fasilite dyalòg e diskisyon. Nou sèten se pa demach dyalòg la ke obsèvatè ki relativman avize yo k ap swiv yo genyen, e se pa pwoblèm sa yo genyen, men se pa rapò a sa k diskite yo. Paske gen moun ki gen dwa di, si w wè pwoblèm peyi sa genyen, èske yon premye minis ka nan al diskite kòman pou yo pataje pouvwa, kòman pou yo bay djòb, oubyen de sektè vini ap defann di yo pa jwenn E sa ou te mande, angajman ki te pran, pwomès, jiskaske gen de bagay ki repete, ou kwè ke n ap mande èske te gen nesesite pou premye minis lan avèk yon responsab pati politik oubyen gwoupman politik ki voye moun nan CPT a te oblije rive la. Donk se sa preyokipasyon an ye. M pa kwè se demach dyalòg la ki pwoblèm nan. Johnny, yo lye, yo lye. Akò 3 avril la prevwa kisa? Li prevwa k ap gen yon gouvènans kolektiv de pati ki enplike lan akò a. Se sa li ye, e se sa k fè w wè ke se sektè yo avèk CP yo k ap patisipe aktivman lan seleksyon minis e lan seleksyon direktè jeneral. Se baz akò 3 avril la, e nou menm kòm premye minis ki sanse gen yon stati neutre, n ap eseye asire nou ke bagay yo pa panche ni dans un sens ni dans un autre. Jan m di w la, li esansyèl pou n kenbe tout patenè ki enplike lan akò a ansanm avèk koalisyon an. Sa se yon nesesite politik, e pa sèlman reprezantan CP yo, men sektè yo. Donk dyalòg sa a pou nou ki pral debouche sou lòt kesyon yo kankou konferans nasyonal, konstitisyon e evantyèlman eleksyon, se yon fonksyon esansyèl ke nou gen pou n mentni. Paske otreman ou konn sa k ap rive, se ke koalisyon an ka kòmanse divize e sende, e si koalisyon an li menm li kòmanse efrite, Garanti sa a ke n genyen an e ke popilasyon an achte, Johnny, paske fò pa bliye sa, popilasyon an ba nou espas sa a, poukisa? Paske l achte yon konpwomi, l achte yon konpwomi antre dè aktè politik ke l rekonèt. E aktè politik sa yo angaje yo pou yo kenbe konpwomi an jisko 7 fevriye 2026. E youn nan garan konpwomi sa a, se premye minis sa a. Se pou sa ke w pa gen yon premye minis ki swa sòti nan yon sektè ou nan yon lòt. Donk garanti ke nou avanse men dan la men. E lè yon prezidan rele w li di w Garry, il faut que nou kontinye kenbe men dan la men avèk koalisyon an, wi se yon bon envestisman. E pandan w ap pale de akò 3 avril la, mesye Garry Conille, mesye le premye minis, èske ou santi w ke w rete atache a akò sa a? Akò 3 avril la se baz, se baz estrikti de gouvènans sa. Se yon dokiman enpòtan ke mwen, mwen gen bò tèt mwen toulèjou paske li defini kòman nou dwe konpòte nou. Sètènman gen lòt dekrè ki vin sòti apre 3 avril la tou ki defini lòt eleman nan tip dakonpayman sa. Donk sètènman se yon referans enpòtant e esansyèl pou nou nan kad tranzisyon an, y a pas de doute. Gen de bagay ki di nan akò sa e nou wè jiskaprezan ki kanmenm swa pa respekte oubyen pa sout respekte. Pa egzanp, youn nan divèjans kòm jounalis nou menm nou genyen e kòm enfòmasyon tou ki genyen nan kesyon akò sa, se ke gon kote nan akò a yo di m li te prevwa pou se CP ki jere kesyon direktè jeneral etsetera. E jodi a, yon sous pwòch CP a fè konprann ke yo pa gen tout latitid sa vre e ke yo oblije nan negosyasyon avèk primati pou wè kòman yo ka chanje tèl DG, kòman yo ka ranplase etsetera. Èske gon bagay konsa? Si akò a te gentan prevwa tout bagay, poukisa l pa jis aplike l fini? Anfèt, akò a e konstitisyon an prevwa kòman pou DG yo nonmen. E se le prezidan ki nonmen konsèy dè minis. Sa vle di senpleman ke konsèy dè minis la gen yon wòl pou l jwe. Dayè, se minis lan ki pou entwodui enonse dè motif. Donk, lan pwosesis la li menm, kòman l fèt, se minis lan ki di ke men pou rezon ke m ap chanje oubyen m ap nonmen direktè jeneral sa a. Donk, konstitisyon an li menm prevwa ke premye minis la avèk gouvènman an gen yon wòl enpòtan pou l jwe lan kad seleksyon direktè jenero yo. Men dezyèmman, e dezyèm bagay ki pi enpòtan, raple w ke netralite a se li ki sanse ede nou garanti, 1, ke nou toujou mennen les personnalités les plus compétentes, 2, nou kenbe yon ekilib entre les intérêts des différents secteurs. Donk, kòman pwosesis la ye kounye a, an tout transparans, esansyèlman direktè jenero yo, yo chwazi, yo idantifye antouka, pa CP yo, avèk diskisyon avèk minis yo e avèk diskisyon avèk premye minis yo. Donk, youn nan desizyon, pa egzanp, nou pran, se ke, 1, paske nou gen yon tan limite, nou prale o ka pa ka. E se trè enpòtan. Sa vle di ke n ap gade pou nou wè yon bwat kote direktè jeneral la swa gen des histoires de corruption, swa gen des problèmes de performance, swa gen yon rezon espesifik ki fè fò n, ki vle fò n chanje l. 2, si direktè jeneral sa a gen yon rezon espesifik pou n chanje l, n ap gade anndan bwat la dabò. Èske gen yon moun anndan bwat la ke nou ka pwomouvwa, ranplase l nan plas li? 3, si nou pa jwenn yon moun lan bwat la ki ka asime pòs la, nou pwal chèche yon moun deyò e n ap gade CV moun nan, n ap gade eksperyans li, n ap gade kapasite l pou l asire l ke 1, li p ap vin aprann metye a la, l ap deja konn kòman fonksyonman an ye, li gen eksperyans pou l fè travay la, l abitye fè management la epi nou pran l. E se sou pwosesis ki ba ou premye lo de direktè jenero ke w gen kounye a. Ankò yon fwa sa a, se yon konsansis ekstraòdinè antre de jan ki istorikman pa t janm fè gran pa sa. E m panse ke pwodui a pa pafè, pwodui a pa ekselan, se pa kankou sa n te gen avan an kote se yon sèl moun k ap chwazi. Tout direktè jenero nou chwazi yo, yo gen 2 kategori vetting. Yo gen vetting ke tout CP yo fè yo menm antre yo, e answit lè yo vin jwenn gouvènman an, gouvènman an ankò al fè vetting pou yo, pou asire yo ke yo pa gen dosye, yo pa gen antesedan, yo pa twò alinye a yon sektè politik. Se pou sa ou wè dayè ke lan nominasyon ke nou fè la yo, ou pa wè oken vizaj ki anblematik d'un groupe politique. Ou wè esansyèlman, ce sont des techniciens ki pwobableman gen afilyasyon politik yo, men esansyèlman prezante kòm des figures neutres. E pou mwa, Johnny, c'est une bonne chose, patikilyèman si w konpare a sa w te wè avan e kòman l te fèt avan. E m kwè ke nou bon yon bon ekilib e n ap kontinye avanse konsa. Lè Mesye Conille t ap fòme gouvènman jiska enstalasyon gouvènman, li te klè ke l ap redwi nonb de minis yo pou pèmèt yon politik dosterite ki aplike nan kad aksyon gouvènmantal yo. Men, au grand étonnement de tout le monde, yo te wè vin genyen 3 minis san pòtfèy ki te vin ajoute sou lis 14 minis ki te deja egziste. Donk, ki sa eksplike sa? Paske 3 minis sa yo, se sèten, piti kon l ye, gon kou an plis. Ok, donk si n di n t ap fè osterite, n ta pral redwi depans Leta, ki nesesite 3 minis san pòtfèy sa yo? Dabò, mèsi bokou, Johnny. Men, anfèt, se 2 k genyen. Answit, nou redwi de 18 a 14. Donk, se ase siyifikatif. E twazyèmman, evidaman, yon minis san pòtfèy, se pa menm bidjè, se pa menm pwa ke yon minis. Donk, diferans la ase siyifikatif. Evidaman, dans un troisième temps, nou pa jimle ministè yo, nou mete yon sèl minis sou tèt 2 ou 3 ministè, ki, a mon avis, tou reprezante un peu vizyon de kote n prale. Donk, sa bay ministè sa yo opòtinite pou yo refè. Pa egzanp, mwen menm, lan anpil peyi m travay, ministè de la planification, ministè planifikasyon e finans, se an jeneral yon bagay k ansanm. Èske sa pa vin twò lou tou? E, non, pa si w òganize l byen. Dans plusieurs pays m pase, c'est le modèle, parce que ça te permet d'avoir la planification et finance. Tu vois, donc ça te donne une idée. Donk, te gen 2, an fèt, objektif. Le premier, évidemment, se voye yon sinyal klè, paske raple w ke lè w gen yon minis, ça vient avec tout, en termes de budget, en termes de lot, en termes de local. Tandis qu'un ministre conseiller, c'est beaucoup plus restreint. C'est une fonction d'accompagnement du Premier ministre, ce qui est très important. Donc, structure, infrastructure, influence, ministre conseiller, c'est pratiquement Premier ministre, hein. Donc, sa te ban nou les coudées qu'il faut. Mais la deuxième chose, si tu me permets, paske fò n byen gade, c'est la première fois nou etabli yon moun ki responsable de la situation humanitaire. Se pa yon bagay ki te janm egziste. Lan yon peyi kote nou gon istwa e sètènman n ap gon fiti daksidan imanitè. Esansyèlman isit an Ayiti, lesansyèl dè aktivite imanitè, se entènasyonal la ki te okipe l. Li te enpòtan pou nou, pou nou voye yon siyal klè ke fò n kowòdone repons imanitè nou, pou nou repran sa an men. Nou gen yon lòt minis ki ap ede nou nan istwa koripsyon, nan istwa gouvènans ki pou mwen esansyèl, paske kòm tu le sais Johnny, youn nan pi gwo pwoblèm peyi a genyen k ap gangrene l depi lèzane, se des histoires de corruption e n te vle bay moun ki responsab de pòtfèy sa yo ran de minis pou yo ka gen otorite tou pou yo travay sou dosye a. Nou pral fèmen pati sa, Mesye le Premye Minis, men pandan w pale de jumelage la, gen moun ki ta ka di w, se vre, on sèl minis vin sou tèt de ministè, men lòt ministè ki pa gen minis lan, li toujou genyen tout konfigirasyon l, tout achitekti l, li toujou genyen tout pèsonèl li, eksetera. Donk, nan ki sa sa chanje? Sinon, se salè avèk fonksyònman petèt kabinè ministè ki pa egziste. Non, pa ditou. Mwen jwenn ke au moment où nous parlons, genyen jiska 25, 30 pousan de moun ki lan leta yo pa lan plas yo. Mwen jwenn, pa egzanp, lè m te kite ministè de lenteryè, kote m kwè m te gen petèt 400 moun, jodi a yo di m li gen apeprè 3000 moun. Donk, youn nan bagay minis yo gen responsablite pou yo fè, se gade sa, gade kòman yo pral retounen a efisyans lan, gade kòman yo pral redui staf la, gade kòman, men sa dwa se fè pwogresivman. Men si m te mete yon minis sou tèt l, pa t ap posib. Donk la, m fòse antite yo pou yo kòmanse reflechi kòman y ap modènize estrikti Leta a e kòman y ap rann li plis efektif, plis efikas. Raple yon bagay, Johnny, pa gen magèt, bagèt majik. M pa ta ka vin la a epi pou d'un coup m revoke 30 pousan de ladministrasyon piblik paske m vle redui la mas salaryal. Gon pwosesis pou met anblan l. E premye sa w fè jisteman, se ke w met de ministè ansanm, epi avèk sa w pèmèt moun k ap dirije l yo rekonfigire, rekonsidere, gade sa y ap bezwen, gade sa yo p ap bezwen ankò e fè lè chanjman kil fo. C'est un processus, tu vois, e pwosesis la kòmanse pa sa, se pa une finalité. Vous voyez un peu ce que je veux dire? N ap raple, madam, mesye, ou sou Caraïbes FM, w ap swiv jounal Premye Okazyon. Nan espas sa, envite nou maten an, se Premye Minis Garry Conille, avèk li n ap eseye kòmante aktyalite a. Dikou Guerrier, nou mete yon tèm a premyè pati echanj nou gen ak Premye Minis lan, e nou pral pase la a yon lòt etap e a yon lòt sijè nou panse ki ap enterese peyi a, ki se kesyon sekirite, Guerrier Dieuseul. Wi. Nan konferans ak chèf delegasyon kenyan an, nan mikwo RFI egalman, lè w sòti Washington nan PM, ou te pa ekate posiblite pou ke genyen yon evantyèl dyalòg avèk mesye ki gen zam nan men yo. Ou petèt tande genyen plizyè vwa ki leve nan peyi a pou di pa kestyon de dyaloge avèk lè gang, avèk de kriminèl notwa. Èske ou toujou panse ak dyalòg sa a? Èske l toujou posib? Si wi, kòman l dwe fèt e kòman l ka ede? Sa nou te di e ke n ap reprann, se ke dabò fò ou depoze lèzarm, c'est une condition sine qua non avan ke nou konsidere kwa ke se swa, fò ou depoze lèzarm. Et la deuxième chose, c'est que fò aksepte l'autorité de l'État. Ce que ça veut dire concrètement, c'est que si w gen pwoblèm avèk lajistis, fò aksepte lajistis. Si w gen pwoblèm avèk lapolis, fò aksepte l'autorité de la police. Donk, fò pratikman ou rann tèt ou disponib a Leta. Donk, sa se la première chose. Maintenant, ceci dit, yon moun menm si w lan prizon, si w vle dyaloge paske w gon bagay, ou gon kontribisyon ke w ka bay, yon fwa ke sistèm nan, Leta reprann otorite li, ou oblije ret ouvè. La deuxième chose qu'il faut aussi rappeler ke anpil fwa nou bliye, selon chif nou menm nou genyen, 50 pousan moun ki lan gang yo, se timoun yo ye. Se minè yo ye. Y ale de 12 a 17 ans. Fòk nou bay yon chans tou pou yo konprann ke gon altènativ pou yo si w gen 12 ans. Si w gen 13 ans, fòk ou gen le santiman ke gon Leta k ap pare pou l konprann ke w te gen sikonstans. Fò pou l konprann ke l ap chèche yon jan pou l reentegre w lan sosyete a. Se 50 pousan de 50. Donk lè m ap pale mwen menm, m p ap pale eksklizivman pou moun nou wè lan radyo, moun ki ap fè videyo. M ap pale paske m gen yon bòn konpreyansyon de sa k anfas nou an e de sa pwoblèm nan ye. Men le message était très très clair. Moun ki viktim yo, il faut ke yo gen jistis e il faut ke yo gen reparasyon. Pa ka gen okenn retour à la paix san sa. Leta fèt pou reprann kontwòl tout kote sou teritwa. Pa ka gen lapè san sa. Moun ki gen zam yo pa ka gen zam san sa. Men, pwen ki è pli enpòtan, jan nou ap jije lè 6 semèn depi m la a, nou wè nan manèv m ap fè, tout manèv m ap fè, se yon manèv pou m kapab asire mwen ke Leta kapab reprann sè dwa tout kote ki gen nan teritwa a e de manyè trè aktiv. E m espere ke nou pral pale de demach ke n ap pran dans ce sens depi kèlke tan. Alò, m ta renmen ou plis eksplisit sou mo sa a, depoze zam. Sa vle di kisa? Paske, èske depoze zam vle di ke mesye yo sispann tire, yo sispann okipe wout nasyonal yo, epi yo rantre nan baz yo, epi lè sa a, n ap di bon, nou pral gade èske n ka pale ak yo, oubyen depoze zam vle di kareman remèt zam? Yon mekanis ki la pou yo remèt zam yo. Depoze zam vle di sa, depoze zam vle di. Sa vle di ou pa gen zam nan men w ankò. E dezyèm nan tout osi enpòtan ke premye a, ke w rekonèt otorite Leta. Leta se lapolis, Leta se lajistis, Leta se le ministère de l'Intérieur, Leta se les structures de l'État. Donk, si w gon pwoblèm avèk lajistis, ou rann tèt ou a lajistis dabò. E kòm ou pa ka rann tèt ou a lajistis avèk zam nan nan men w, sa presuppose donc ke ou pran toutes les dispositions pou mete w a la disposition de l'État. Donk, sa vle di se depoze zam epi rann tèt ou? Sa son lòt aspè sa. Non, sa vle di ke se remèt zam ou gen nan men w lan, si w gen yon nyans ke w vle fè, ke petèt ke mwen menm m pa toutafè, ki pèdi e ke m ta byen renmen eseye konprann, paske pou mwen, li ase klè. Gon demach. Demach lan se ke si w dispoze sispann fè sa w ap fè a, rete, ou konprann ke li pa bon pou ou, li pa bon pou peyi a, li pa bon pou manman w, papa w, sè w, frè w, li pa bon pou jenerasyon w, ke sa w ap fè eksesivman grav, men demach ke m vle ke w fè. M vle ke w remèt zam ou gen nan men w an e ke w remèt ou a lotorite Leta. Sinon, sinon, e sa se trè enpòtan, Leta ap mache li menm pou l vin chèche w. E lè sa a, li p ap bon pou ou, li p ap bon pou pèsonn. Donk mesaj la trè klè. Donk si jodi a ou fatige, si jodi a ou konprann ke sa w ap fè a se detwi w ap detwi yon peyi, si jodi a ou konprann konsekans li pou nou tout, e ke w rann ou kont, e sa rive, ke w rann ou kont de efè ke sa genyen sou peyi a, e ke w deside ke w pa vle fè l ankò, men demach la. Sa ap pran konbyen tan? Nou di yo gen yon mwa, yo gen 2 mwa pou fè sa, yo gen 1 an? Antretan, depi 6 semèn, n ap òganize nou le pli rapidman ke posib pou nou reprann espas nou yo, pou nou arete moun pou n arete e pou n asire ke jistis swa fèt, pou n asire n ke reparasyon fèt pou viktim yo, nou pa kanpe n ap tann pèsonn. E ban m ba w yon egzanp konkrè de nou menm sa nou fè. Dezyèm jou m vini an, lè m rive, premye kote m ale, se lan kan dè deplase. Lan kan dè deplase sa a, m rankontre yon jèn ki malad, malad ase seryezman depi plizyè mwa, e k ap eksplike m ke l pa al lopital, paske pa gen lopital. 70 pousan de enfrastrikti ospitalye peyi, zòn metwopolitèn nan detwit. Imedyatman m rann mwen kont ke sa se yon priyorite pou mwen. Il faut que m bay moun yo aksè a sèvis de sante. An mwen de 2 semèn edmi, sa nou fè, nou reprann lopital jeneral e sou le pwen la de sekirize l. N ap gen pou n rive sou sa. Mesye le Premye Minis, n ap gen pou n tounen sou sa. Li gentan fè 8 è ak 1 minit. Se lè kanmenm pou n obsève poz drapo a. N ap retounen aprè n pral pale de sekirite an lon e an laj. Mèsi paske w rete fidèl ak Radyo Televizyon Karayib. Gadavou tout moun, n ap tounen talè. 8 è ak 4 minit nan tout estidyo Karayib FM, ou toujou ap swiv jounal kreyòl premye okazyon espas Gran Boulva. Depi avan poz la, nou t ap resevwa mesye le premye minis Garry Conille. Avèk li n ap eseye kòmante aktyalite a. Nan yon premye tan, nou te eseye gade e rantre l nan pòs la, gade mod de gouvènans li. Epi nan yon dezyèm tan la, n ap abòde kesyon sekirite a ki s on kesyon fondamantal pou tout Ayisyen k ap viv isit tankou lòt bò dlo. Mesye le Premye Minis, ou te anonse Leta pral reprann kontwòl peyi a, kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil. Trè resaman, nou deklare eta dirjans sekiritè sou peyi a. Men jiskaprezan, moun poko santi anyen veritableman kòm swivi, sinon bandi yo kontinye ap pyafe, notamman nan Gantye, nou t ap eksplike sa la maten an, kote bandi pran kontwòl komisarya, machin boule, elèv nevyèm ane pèdi yon jounen egzamen, n sipoze ou okouran, Gresye, se vre yo di n lapolis ap fè dè entèvansyon, men toujou ètil gen de teritwa oubyen gen de espas ki anba kontwòl bandi. Kafou nan moman n ap pale la pa gen polisye, e nou t ap eksplike Guerrier sou tout wout la soti Pòtay Leyogàn pou rive nan nenpòt nivo sou wout nasyonal nimewo 2 avan rejyon Dèpalm lan, Leta prèske absan. Èske gen yon paramèt ou potko mezire lè w t ap fè anons sa yo oubyen la population devra encore attendre? Johnny, moun yo fatige. Moun yo gen plizyè ane la, y ap viv yon sitiyasyon inakseptab e yo kòmanse enpasyante yo, se lejitim. Donk, m p ap vin chita la a pou m bay okenn eskiz. Sa yo bezwen, se rezilta. Yo bezwen santi yon chanjman nan vi yo. Yo bezwen sispann wè sè yo, manman yo ap vyole pa gang. Yo bezwen ka retounen lakay yo. Yo bezwen wè pri manje desann. Yo bezwen wè yo ka al nan pwovens lè yo vle. Donk, m pa pral chita la pou m bay yon moun ni eskiz, ni yon eksplikasyon ki, a mon humble avis, pa ede yo. Men m ka di w un ensemble de choses. La première, se ke w sot tande Kolonèl Rébu di w la a, eksplike w kòman ke tout sistèm nan, enkliyan solisyon an, akonpayman an, blende, sistèm lapolis la inapwopriye. Sistèm sa a merite l. Se li m jwenn. E m pa ta ka chanje l an 6 semèn. Ou sot tande yon ekspè di w ke tout estrikti a, tout apwòch la, tout estrateji a, tout eleman yo pa apwopriye pou tip de defi ke nou rankontre a. Se eritaj sa a ke m genyen mwen menm. Se li m jwenn, ke n ap eseye trankilman avèk DG Rameau chanje, ranje, amelyore pou n ka fè fas a sitiyasyon sekiritè a. M ap raple w yon bagay e m ta renmen w ede m raple oditè yo sa. Nou gen de referans an matyè de gang. Nou gen Salvadò. Salvadò, prezidan salvadoryen an, m kwè l monte an 2017, avèk 300 e kèlke polisye pou chak 100 000 abitan. 3 fwa plis ke m genyen, san pale de lame. Sa pran l plizyè ane avan ke nou kòmanse wè vre pwogrè. Gen Jamayik. Jamayik gen 3 fwa plis pa 100 000 abitan de polisye ke nou menm nou genyen. Sa pran l 10 an anvan yo kontwole gang yo. Kolonbi. Kolonbi gen 6 fwa plis de polisye e bokou plis dekipman, bokou plis de kalifikasyon. Yo pa erite de kriz, yo pa t nan peryòd de tranzisyon. Yo gen yon gouvèneman avèk koyerans. Sa pran yo dèzane anvan yo ke yo wè de avanse. Brezil, jodi a, Brezil ki gen prèske 65 000 polisye e lame, yo gen de teritwa ke yo konsidere kòm teritwa pèdi. Donk, m te di pèp la tou nan adrès a la nasyon m nan, ke se yon bagay ki pral pran tan, se yon bagay ki pral mande angajman tout moun, e se pa yon bagay ki fasil. Donk, nou oblije dabò fè yon eta de lye, paske ou byen di, mwen menm mwen gen 6 semèn, men chèf polis la li menm, se apeprè 4 semèn ke l gen. E la premyè choz ke l oblije fè, se sa kolonèl Rébu sot di w la, se fè yon eta de lye, gade pou w wè kapasite operatwa li, gade pou w wè kisa li genyen an tèm denstriman, kisa l bezwen an tèm de ranfòseman, Kòman èske l pral fè alyans avèk twoup miltinasyonal ki la yo? Kòman l pral òganize l li menm pou l kapab efektivman avanse de manyè irevèsib? E ou byen site diskou o debi a, men ann site tou diskou pli resan an, kote ke m trè fran a popilasyon an. Sa k la a pral mande yon angajman kolektif, li pral mande yon solidarite, li pral mande ke tout moun met lamen a la pat. Se dayè pou sa ke pou la premyè fwa, mwen reyini tout sektè ki enplike nan kesyon sekirite. M fè yon gwo reyinyon semèn sa a avèk ministè de lenteryè, m enkli ministè dè travo piblik, m enkli tout sektè ki gen yon lyen, m enkli APN, m enkli ladwann, m enkli lè kolektivite. Se la premyè fwa ke tout sektè sa yo reyini antre yo pou yo kapab kòmanse dyaloge sou echanj dentelijans, sou la nécessité d'avoir une réponse communautaire, sur le rôle des collectivités dans cette question de sécurité. Sa pa t janm fèt avan. Donk, gen yon pwosesis ki an kou, ki pran tan e ki gen mizanplas ki pou fèt. Men antretan, mwen gen dè santèn de polisye ki toulèjou ap fè operasyon, ki toulèjou ap riske vi yo, ki toulèjou, lòtrejou la, avan yè swa, nou pa, vandredi swa, nou pa pale de sa, paske nou pa t vle medyatize li. Mwen menm, mwen monte pèsonèlman nan yon patwouy pou n desann nan le fon de la vil avèk yon patwouy de la police nationale akonpaye de la force multinationale. Men sa nou wè anba lavil la, venant de quelqu'un ki fè Somali, ki fè Repiblik Santrafrikèn, ki fè les pays les plus difficiles, m ka di w ke sa k anba lavil la eksesivman dezastre. Donk, gen yon pwosesis, pa gen okenn ka degzanp kote ke w ka rive an 6 semèn, epi avèk leritaj ke le colonel Rébu vient juste de décrire, e ou sot tande jan l dekri w li, epi nou leve an 6 semèn, epi sibitman, ou leve, epi pwoblèm ou te genyen depi dèzane yo, epi ou pa genyen yo ankò. Ce serait malhonnête pour moi de le dire. Ce que je peux faire, Johnny, c'est rassurer la population que tout ce qui peut être fait est en train d'être fait. Contrairement à ce qui a été dit, nou an konsiltasyon avèk les meilleurs experts nationaux ki vin chita avè nou regilyèman, ki ede nou konprann sitiyasyon an. Le DG Rameau, pour la première fois, n ap eseye mete lame avèk lapolis ansanm pou lame tou ka jwe wòl li de manière plus efficace. N ap gade tou kòman nou ka itilize sèvis entelijans lan ki pa t janm itilize de manière beaucoup plus efficace. Nou gen de bagay ke n ap mande entènasyonal la pou n gen aksè a teknoloji ke nou pa t genyen avan, k ap pèmèt nou, lè n ap fè operasyon yo, nou kapab beaucoup plus asire nou ke, 1, nou minimize lenpak kolateral, ki eksesivman enpòtan pou nou, paske gen moun ki soufri sifizaman, nou pa vle al soufri plis. E dezyèmman tou, p ap ekspoze polisye, nou ap minimize enpak sou polis la. Donk, wòl nou menm kòm premye minis, se asire nou ke, 1, tout sa moun yo bezwen pou yo opere yo la, kowòdinasyon de tout asèt ke nou genyen pou nou ka efikas yo, yo miz a dispozisyon de fòs ki pou entèveni yo, epi n ap ralye tout lòt sektè yo. M ta renmen di yon bagay, Johnny, m ta renmen w ban m 2 minit pou m di l. Gon erè ke m twouve ki pli ekstraòdinè ke lèzot. M rive la a, m jwenn ke kominote ayisyèn lan delege kesyon sekirite a lapolis. Kòmsi m ta di w, n ap tann lapolis la fè travay li, paske se responsablite li pou l retabli sekirite. Enben, laissez-moi vous dire que c'est archi faux. Sekirite lan dimansyon sa a, li konsène lajistis, li konsène travo piblik, li gon volè kominikasyon. Nou p ap reyisi san medya yo. Li gon volè enfòmasyon kontini, li gon volè patisipasyon kominotè, popilasyon an gen wòl li pou l jwe. Donk, lè tout moun chita an eka epi w ap tann se polis la ki pou rezoud pwoblèm lan pou ou, se pa konsa l mache Salvadò, se pa konsa l mache Kolonbi, se pa konsa l mache Jamayik. Donk, premye sa n ap eseye fè, se raple tout moun, menm ann Ayiti, lan kote nou wè nou gen lapè e lasekirite, nou genyen l, se pa paske nou gen lapolis sèlman, nou genyen l paske kominote a, kolektivite yo, lòt ajans yo jwe wòl yo efektivman. E se sa, a mon avi tou, nou gen pou n chanje e ke n ap chanje. A la sèl diferans, mesye le Premye Minis, gen moun k ap tande w la ki gen dwa di w, nouvo chèf yo ki la, ke l te vous autres au niveau du gouvernement, ke l te direktè jeneral lapolis la, se de moun ki te gen yon ide de kisa pwoblèm yo te ye. Se vre ke yo pa t atann yo a de solisyon mirak, sepandan, yo te atann avèk de sinyal ki te voye pou ta di, a, menm si n poko jwenn sa n ap bezwen an, men nou sur la bonne voie. Men, jisteman, a mon humble avis, comme je vous dis, paske ba yo gen metòd yo. Premye metòd la, se ke nou rantre, an toute humilité d'ailleurs, nou evalye chèf polis ki te la a, pou nou wè si l ka fè travay la jan nou menm nou gen vizyon an. Nou pran desizyon ke n ap mennen du 109, ce que nou fè. Men nouvo chèf polis sa a, fò l pran tan pou l evalye polis, pou l fè evalyasyon ke w sot tande Kolonèl Rébu fè la, pou l wè si estrateji ke nou erite a, E fò w konprann, estrateji a se yon estrateji, apwòch la, seleksyon, tout sa nou jwenn la, se erite nou erite l. Donk se dabò pou n wè, 1, kòman n ka kontinye operasyon pou n pwoteje popilasyon an, 2, kòman n ka reoryante estrateji global la, 3, kòman n ka entegre lòt aspè de sekirite a, e jan m sot di w la, ki pa entegre ditou. Paske depi 3 zan, se lapolis ki responsab e ce que nous sommes en train de faire, 4. Donk, nou pa t souzestime pwoblèm nan, okontrè. Men nou gen des instruments an men, ke se avè yo pou n travay, e au fur et à mesure pou n chanje yo. Pa gen polisye lan Mars ke m ka al chèche pou m fè desann. Donk fò m gade pou m wè kote limitasyon yo ye, e kòman m ka jere yo. Men dezyèm bagay ankò m twouve ki enpòtan e ke fò n konprann. Ankò yon fwa, pa gen ekskiz, popilasyon ap tann nou e nou oblije ale vit pou li. Men nou oblije ale byen pou li. Paske mwen, m pa tèlman dakò pou w al fè yon operasyon mal kalkile epi pou m gen 100 sitwayen ayisyen lon yon kominote ki blese yo k mouri. M pa tèlman dakò non pli paske m ap fè hat e ke m pa byen planifye ke ou pa konnen konbyen blende m te gen semèn pase konbyen m gen jodi a. Ou pa konnen konbyen fizi sniper ke m te gen semèn pase ke m gen jodi a. Ou pa konnen konbyen m ap gen demen. Donk m oblije tayme operasyon sa yo sou la baz de asèt ke m genyen, kapasite a ekip yo pou yo itilize yo, e sa nou panse ke n ap genyen dans un avenir proche. E efektivman, paske kominote a pa okouran de tout enfòmasyon sa yo, se nòmal ke l gen enpresyon ke bagay yo pral trè lantman. Se toutafè nòmal. Men ou sot tande, m ap reprann pou ou, ou sot tande Kolonèl Himmler Rébu dekri w tout pwoblèm ki gen an operasyon an, m ap raple w ankò yon fwa, ke se eritaj ke m gen. Se a lenteryè de eritaj sa a pou m travay. E se a lenteryè de eritaj sa a pou m aplike enpe lan solisyon ke w wè l ap pwopoze la yo. E sa, mes chers amis, se pa yon bagay nou ka fè an 2 minit. E youn nan eritaj yo, PM, alò nou menm nou evoke l a plizyè repriz, se ke nou genyen yon lapolis nasyonal Dayiti ki selon ansyen direktè jeneral yo te manke mwayen, e ou petèt sot evoke l la. Èske sa rive ke direktè jeneral lapolis ke w gen la a, ou dimwens nan CSPN nan nou poze kesyon, èske batay ki pral fèt kont gang yo la, li ka fèt san de materyèl sofistike? M gon yon zanmi la k ap voye plizyè mesaj ban mwen, li di m genyen kesyon dwòn, èske lapolis pa rapò a konfigirasyon zòn yo kapab mennen yon batay kont gang yo san de elikoptè de konba? Èske, petèt, m pa vle di w èske n ap genyen ou pa, men èske gen refleksyon ki fèt nan nivo sa a? Paske, toutalè, a plizyè repriz, lapolis al mennen de operasyon, fè de entèvansyon, yo pèdi de blende. Donk, èske lapolis ka kontinye ap mennen operasyon avèk blende pandan ke nou vle rezilta? Guerrier, la question est tout à fait légitime, elle est fondamentale. Voilà pourquoi anvan m rekòmanse al goumen pou m pèdi blende, fò m asire m ke m gen les équipements qu'il faut. E anpil nan ekipman w ap site la, se pa de ekipman ke w ka jwenn an 2 semèn. Tu vois, ça prend un temps. Pou kòmande pou lame, oubyen pou lapolis, yon seri de ekipman, c'est une affaire de mois. Sa vle di si m plase kòmand lan jodi a, w p ap gen yo nan 6 semèn. Donk, tu as entièrement raison, e se reyevalyasyon sa a k ap fèt e ki fin fèt avèk yon plan pou n apwoche pwoblèm ensekirite a de manyè pwogresiv. E se sa k fè, an tout onètte, m te di popilasyon an ke li pral mande pou nou pran pasyans, li pral vanse pou nou avanse pa a pa, e li pral mande pou nou avanse ansanm. Men, pandan w ap pale de sofistike, elikoptè, dwòn, e ankò yon fwa, m trè pridan pou m pa anonse piblikman ni sa m genyen, ni sa m pa genyen, DG polis la pa t ap janm padone mwen. Men mwen ka di w ke jodi a, mwen bokou plis ekipe ke m te ye y a 6 semèn. E mwen ka di w jodi a, avèk sètitid, avèk sètitid ke nou pral avanse. Se dayè poukisa nou pran eta dirjans lan semèn sa a, pa semèn davan, ki pou ba nou lèzenstriman pou nou kapab opere. Men, ankò yon fwa, sa pral mande patisipasyon tout kominote yo. Pa chita sou kote pou n kwè ke se lapolis. Se nou k pou denonse, se nou k pou rele pou n di kot bandi yo ye. Kolektivite eksteritoryal yo, fò nou fè reyinyon avèk lidè, notab kominote a pou kominote yo gen yon plan dirjans e yon plan de sekirite. Lopital fèt pou fonksyone, travo piblik fèt pou met anjen lou a ma dispozisyon pou m ka avanse, enteryè fèt pou fè travay li, pou l ban m entelijans an tan reyèl. Tu comprends? Donk nou gen anpil sektè, ladwann, APN, m atann mwen aske yo bokou plis efikas nan ede m kontwole zam k ap rantre. Pa gen okenn kominikasyon ki t ap fèt anvan ant diferan sektè sa yo. Pataj denfòmasyon te inegzistan. Il y a quelque chose à construire. Se pa mwen ki sot di l talè ankò yon fwa, se Colonel Rébu. Il y a quelque chose aussi à corriger. Donk, lezami, lè w mete tout bagay yo an kontèks, ou konprann ke 6 semèn, an fen de kont, sa nou akonpli an 6 semèn, se bokou plis ke ou ka pèsevwa l. Non, se sèten, gen anpil moun k ap tande la, k ap di yo, Mesye le Premye Minis, donk, jan m t ap di l talè a, nou te konnen pwoblèm yo te la, donk se sèten nou vini avèk kanmenm des éléments de solution e n ap travay sou yo. Ou pale de lopital yo pou n pèmèt fonksyone. E sa gen anviwon 2 semèn ou te vizite lopital jeneral, ou pale avèk laprès, ou fè de deklarasyon. Men pou peyi a, mesye le premye minis, se poko sa. Gwo preyokipasyon an, li rete pou konnen kilè pèsonèl medikal, pèsonèl administratif, pasyan, pwòch pasyan kapab soti lakay yo pou yo ale nan lopital la, swa pou al travay oubyen pou al pran swen, san krent de se faire tuer, kidnapper ou autre. Donk jodi a la, pandan n gen chans fè ti echanj sa avè w, mesye le premye minis, m ap poze w kesyon sa, ki lè sèvis yo ap reprann nan pi gwo sant ospitalye peyi a? Johnny, afè lopital sa a, se yon bagay ki fè m mal e m ka di w ke m pa konprann. M pa konprann poukisa yon moun ta kraze yon lopital. M pa konprann piske menm si ou menm se yon nan gang ou ye, manman w gen pou malad, sè w gen pou malad, kouzin ou gen pou malad, e kòman l sèvi w ke l pa gen kote pou l ale. Se youn nan ra peyi kote m wè avèk otan dagresivite ke moun yo detwi de lopital ki anfèt sèvi moun ki pli vilnerab nan kominote a. Mwen menm, m fè rezidans mwen lopital jeneral, m ka di w ke lopital jeneral te konn resevwa 1500 moun pa jou, e gras a Dye mèsi, les plus grands experts ki te travay nan prive, te vin opere lopital jeneral. Donk kraze lopital jeneral konsa, se yon akt pou mwen de barbarie extrême ke m ka di w ke menm nan lè peyi an gè ke mwen m pa wè. Mentnan, se pou sa dayè ke w wè li, à l'intérieur de 2 ou 3 semaines, priyorite m se te restore lopital la, restore de eleman kle sa yo, e nou pran lè dispozisyon pou. Evidaman, fòk tout perimèt la sekirize. Ou pa ka sekirize lopital la sèlman, fò w sekirize perimèt la pou ke moun yo ka sòti e vini. E sa, jan n t ap eksplike l talè a, e jan Rebu di l, sa mande yon enfrastrikti, sa mande yon kapasite ke ofirammezi n ap met an plas. Dezyèmman tou, m p ap ba w manti, sa m wè mwen menm lè m desann nan, nivo de reparasyon ki pral oblije fèt nan lopital la, anpil. Anpil, anpil. Nou gentan fè yon evalyasyon dega yo? Nou fè yon premyè gade kòman dega yo ye. Minis de la sante piblik la gen pou l desann avèk tout ekip li. E avèk koperasyon entènasyonal la, la tou se youn nan bagay nou t al fè lè nou t al Washington, paske nou pral bezwen èd pou nou rekonstwi lopital sa a le pli rapidman ke posib. Ou di rekonstwi, men n konnen travay rekonstriksyon yo te gentan trè lwen. Ou sonje Guerrier avèk nouvo batiman sa, se vre l poko operasyonèl, etsetera, men. Johnny, tu as tellement raison, men mwen menm lè m rive, m wè ke menm konstriksyon sa yo, menm jeneratris yo, men avèk une rage, avec une agressivité. Donk kounye a la, n ap regade avèk kowoperasyon fransèz ki t ap sipòte nou, qu'est-ce que ça veut dire pour nous de remettre ça en place. Men paralèlman, nou vle louvri yon ti espas pou lopital la ka omwen kòmanse fonksyone, kòmanse resevwa. E se sa moun yo bezwen konnen, kilè sa ka fèt, nan konbyen de tan? Men, tu vois, se sa, m toujou di yon moun sa, gon pridans pou genyen, pou pa fè pwomès, apre sa pou di, yo di w pou te di l an 2 semèn epi w pa bay 2 semèn nan, paske gen de enponderab ke mwen menm mwen pa kontwole, e m vle toujou bay lapolis espas li pou l fè operasyon l an fonksyon de entelijans li e an fonksyon de kapasite l. M pa vle se politik ki gide aksyon polisyè a. Men se ke m ka di nou pou sur, e n ap wè sa dayè dans les prochains jours, ke nan zòn sa a se yon zòn nou pran o serye, nou priyorize, paske nou kwè ke l eksesivman enpòtan. Evidaman, byen konprann, pandan w ap oblije sekirize perimèt sa a, fò w fè operasyon nan rès kapital la, fò w kouri monte Gresye lè yo bezwen w, fò w kapab plizoumwen bay peyi a minimòm de repons ke l bezwen an. E nou toujou gen 7000, 7000, 8000, 9000 efektif, yon efektif polisye ki jiska prezan pa klè. L'autre chose aussi qui est particulier à Haïti, ke m pa janm wè, chak fwa w fòme 450 polisye, gen 450 ki pati lan Biden. Donk, au fur et à mesure ke w ap fòme, gen ki prale. Donk, wi, nou rive avèk yon plan, yon estrateji ki miltifasèt, miltisektoryèl, men au fur et à mesure ou gen de kou w ap pran, ke w oblije ajiste, e se pou sa ke bagay yo pa pral osi vit ke yo te dwe ale. Aprè ou te fin genyen malèz la kote yo te transpòte w durjans lopital mesye le PM, nou sonje ou te gon mesaj ou te adrese w avèk peyi a pou te ba yo nouvèl ou. E gon bagay ou te di ki fondamantal ke nou zot nou te soulinye isi a. Ou te di aprè eksperyans sa dezòmè, donk sante a rantre nan lis e priyorite w e nou sonje nan yonn nan repons w ap ban nou la ou evoke sa. Mesye le Premye Minis, donk èske jodi a pandan n ap pale a, sektè sa l toujou priyorite w? E si wi, depi lè w monte a, nan 6 semèn jan w di l la, donk kisa k fèt, oke, kisa k voye kòm sinyal ki ka fè yon moun kwè jodi a si l ta twouve l nan yon sitiyasyon menm jan avè w, lè w te twouve w ladann nan, e ke l pa gen gwo mwayen, e ke l ka rete an vi? Gen 3 konpozant. Premye konpozant lan, jan w di l la, se kesyon sekirite a. Nou blije reprann zòn ki jodi a pa aksesib. E sa, li an kou, n ap travay sou li avèk les moyens que nous avons, évidemment, avec l'appui de la communauté internationale. Dezyèm konpozant lan, si w gen tan, w a gade pou w wè, nou fèk fini avèk fèy de wout ki defini priyorite chak ministè yo. E nou rann li transparan pou la premyè fwa. Kote w ka al gade pou w wè minis sante piblik la, e sa tou ki transvèsal k ap fèt pou n kapab restore sante alafwa a lenteryè de zòn ki jodi a konsidere kòm ensekir, men tou an ranfòsan kote ke nou kwè ke nou ka ranfòse e ki dwe mye ranfòse. M ap ba w yon egzanp senp, premye semèn m antre a, youn nan premye kote m ale, se ke m al vizite yon sòlda k pran bal, kote ke epin dòsal li separe pa yon bal, m al rankontre l nan lopital ki sou Dèlma. Kou m rive, direktè lopital la di m konsa, premye, paske lopital jeneral la nan sitiyasyon ke li a, nou konplètman depase pa lèzevenman. Premye sa n di minis la, se ke fò w jwenn yon jan pou ke lopital satelit sa yo, sant de referans satelit sa yo, yo ranfòse pa les ressources qu'il faut, e dezyèmman, ke popilasyon an reoryante lan zòn sa yo. E se klèman defini lan fèy de wout ke nou voye bay ministè sante piblik la, sa se dezyèm entè. Men twazyèm entèvansyon an ki pa dè mwendr e ki pa t egziste ditou, ditou avan, se, e se sa k fè nou wè m t al Washington, se reyòganize asistans ekstèn nan, ki se yon gwo pati lan envestisman ke n fè, pou ke finansman an pare, pou ke ofiyamezi n ap rekipere teritwa, e kwè m si w vle Johnny, n ap rekipere yo, nou ka restore Leta. Sa vle di rapidman remèt enfrastrikti sante, enfrastrikti lekòl, enfrastrikti kominotè, pou ke lè popilasyon an ap retounen lakay yo, yo jwenn yo. M ka di w ke anvan m te rive, se pa yon konsèp ki te egziste ditou nan planifikasyon an. Dè santèn de milyon de dola, dè dizèn de milyon de dola te planifye nan dè pwojè epars ki pa t konplemantè a efò de sekirite ke nou t ap fè a. E jodi a nou gen sa. Donk se 3 dimansyon, si tu veux, apwòch la ke n ap fè otan ke nou kapab. E m oblije di sa, m oblije di sa, sur la base d'un héritage qui est excessivement difficile. Paske fò w konprann ke anpil nan ministè yo pa gen lokal. Ministè de l'interiè jodi a pa gen lokal e gon staff ki demobilize. Pa gen lokal paske bandi mete yo deyò. Wi, ta pral di sa, ta pral wè sa, jodi a. Lajistis prèske pa egziste senbolikman. Wi. Wi, non. Batiman la. Le fèt se ke yo pa gen lokal, piske yo pa ka itilize l. Donk yo oblije yo vin rabat yo a dè dizèn dosye, kontinwite, demoralize, 25 pousan. M ap pran yon òganizasyon, m ap pran yon ajans kankou OFNAC. Ou imajine w OFNAC se yon ajans ki eksesivman espesyalize, 25 pousan de staff sa a pa la ankò. Donk menm lenvantè de resous ke w genyen kounye a eksesivman difisil. Lè kad ke w te genyen ya 4, 5, 6 an, ki te ka rapidman rantre, entèveni, yo pa la paske yo kite peyi a. Donk vwasi ce avec quoi on travaille. Ankò yon fwa, Johnny Guerrier, nou pa la pou n bay eskiz, nou fò n travay. Men sa k pa ede, e mwen menm mwen gen yon demann pou nou, mwen gen yon kesyon pou nou. Tranzisyon sa a pa reyisi san lè medya. E gen de lè, lè m ap koute nouvèl la, m ap pataje avèk nou ti fristrasyon pa m, mwen gen enpresyon ke nouvèl la ap bay kòmsi n ap pale de Kowet. Oubyen n ap pale de yon lòt peyi. An fèt, an fèt, nous avons tous un enjeu ici. Et la nécessité pour nous de garder la population engagée, informée, la nécessité pour nous aussi de rassurer dans la mesure du possible, se yon responsabilite kolektiv li ye. M ap di nou sensèman, paske malerezman m pral gen pou m separe n avè nou, nou kapab chwazi de fè de Garry Conille lènmi. Se yon chwa. Si nou kapab deside ke pwoblèm jodi a se Garry Conille, se pa gang k ap tire, k ap vyole, se pa elit ekonomik e politik k ame gang yo, se pa politik ki kenbe peyi a an otaj pandan plis de 20 tan, ki pije peyi a atravè la koripsyon, se pa labsans dòganizasyon, se pa les 3 dernières années où on n'a pas mis l'emphase sur ce qu'on voulait. Le problème aujourd'hui, c'est ces gens qui ont 6 semaines. Se kapab yon naratif, se kapab yon agimantè. Men mwen m ka di nou, m bezwen medya yo, m bezwen laprès la. M bezwen laprès la ede m rasire popilasyon, ede l konprann, ede l òganize pou defann tèt li, ede nou itilize, ban nou de konsèy konstriktif, patisipe lan pwosesis la. Paske nouvèl n ap bay la, se pa nouvèl o Gabon, se nouvèl Ayiti. Se moun ayisyen k ap mouri. Donk mwen menm, se, n ap fè pledwayi pa nou e nou gen, se, m twouve se toutafè lejitim. Men mwen menm tou, m vle itilize Non, men pledwayi nou an, se atire atansyon, paske. Bon, petèt pwobableman ou gen dwa pa wè, oubyen ou gen dwa pa, paske ou gen dwa fin tande nou tou gon desizyon ou al pran, ou di, a, e ou site Rebu anpil, ou konprann, pwobableman gen bagay li di, donk se paske l pale, se paske ou tande l. Johnny, ban m mande w yon bagay. M ta renmen w eksplike m sa, de popilasyon an. Lè polisye m yo fè yon pakèt efò pou yo libere zòn lopital la ki se le premier pas vers la reprise de la santé. Epi yon medya le lendemain di ke bandi yo reprann lopital la, ki se fake news. Comment est-ce que ça nous aide en tant qu'Haïtiens? Men ban m ba w verite, se ke au lendemain bandi yo te aux environs de lopital la, yo pa rete. Yo tire ale. Men bandi yo ap toujou, m pa ka anpeche bandi yo tounen. Sa m ka garanti w se ke depi yo vin tounen, Y ap jwenn rezistans. Sa pa depann de nou, men se ki depann de nou an nou fè l e n ap agrandi perimèt la. Donk de dire que l'hôpital a repris sans confirmation, l'hôpital de l'université, ce que je veux dire, c'est que nou pa ka bay enfòmasyon pou enfòmasyon nan kontèks peyi a. PPM, petèt sa petèt ou gen dwa, yo gen dwa pa pataje avè w. Se ke enfòmasyon sa a li bay paske efektivman te genyen yon blende ki te tou prè lopital lan, ki te deplase. E lè l te deplase, menm lòt polisye ki te nan espas lopital la te di yo menm yo pa an sekirite paske blende a se pwoteksyon yo, li deplase. Paske te genyen yon entèvansyon ki t ap fèt sou Fò Nasyonal. Donk se nan moman sa a, efektivman, te gen anpil tir de bandi nan zòn lopital jeneral. E de fèt, mwen menm m di sa chak fwa, maten an, chak fwa nan jounal lan, donk li pa kestyon ke lapolis reprann kontwòl espas lopital jeneral. Donk fòk lapolis reprann kontwòl tout perimèt lan jiska Pòtay Leyogàn omwen, ki ta ka pèmèt ke mwen menm si m di m pral achte yon medikaman bò lopital la, m kapab ale. Paske m konnen bandi yo rete, yo a yon distans de mwen. Men kestyon rete tou senpleman andedan lopital la, li pa, li itil a kisa? Guerrier, mèsi bokou. Kesyon an lejitim. Premye pa nan sekirize perimèt la, se sekirize batiman an. Tu vois? Donc tu as raison. Et c'est pour ça d'ailleurs que se objektif sa ke n ap pousuiv. Men fò w kòmanse yon kote. Tu comprends? Et ce que ça démontre, c'est que mwen menm sa te pran m 3 jou pou m wè ke m pa ka rete 170 pousan. Men pa bliye ke lè m vini an, se pa t gwo priyorite a. Donk sa m vle di w pa la, wi, m kòmanse pa reprann premye perimèt la e ofirammezi nou oblije elaji l ankò yon fwa avèk des assets ki ap ogmante, ki ap amelyore au jour le jour. Donk se chak jou k ap pase ke n ap ka reprann yon pi gwo perimèt. Men, definitivman, m kwè ke fò w ka dakò avè m ke gouvènman sa a, avèk CPT a, bay tèt li kòm ijans, rebay lopital la, rebay peyi a, l'accès à des soins de santé. Zone, nou genlè prale vit paske PM nan gentan ba nou. Wi. Alò, gen Latibonit, paske gen Latibonit PM, moun yo plenyen, yo di yo wè fokis la plis sou rejyon metwopolitèn nan, alòske nan ba Latibonit la sitiyasyon an pa bon ditou. Sitiyasyon an mangonmen, donk yo bezwen konnen kòman gouvènman ap travay sou sa, gen kesyon fòs la pou nou wè la, etsetera. Ann ale rapid, ann ale rapid. Alò, nan sa ki konsène fòs lan, genyen 2 kontenjan ki Kenya ki nan peyi a. Gen moun k ap di sa y ap regle, en, kilè rès twoup lan ap vini. Qu'en est-il tou de lòt peyi ki te anonse y ap voye sòlda ou polisye nan fòs lan, materyèl ak lajan nan kad misyon an, nan ki nivo nou ye? Nou lan yon nivo kote ke jiska prezan nou evalye, nou jwenn ke gen bon angajman, men la ankò, ki de choz ke nou pa kontwole nou menm, angajman an pa osi rapid ke nou ta renmen l. Donk youn nan responsablite nou jisteman se al fè pledwaye pou di tout patenè sa yo ki pran angajman depi plis d'un an ke le moment est maintenant, que la population haïtienne ne peut plus attendre. Donk nou lan yon kad kounye a kote ke nou diskite pa pli ta ke yè avèk anbasadè, a pa pli ta ke avantyè, debi de semèn nan avèk anbasadè Dèzetazini, reprezantan pèmanan Nasyonzini an sou jisteman ijans sa a. Nou gen de konvèsasyon kontini avèk tout patenè bilatero nou yo. Mwen menm pèsonèlman, m pale avèk le Brezil e lèzot pou n avanse sou finansman an, pou n akselere deplwaman. Nou konnen ke Karibeyen yo ki te angaje la kounye a vin fè yon premyè evalyasyon. Nou vrèman espere ke dan lè pwochèn semèn y ap wè yo, men sa se son dè choz ke evidaman on ne kontwòl pa. Men m ap pwofite di yon bagay ki trè enpòtan. M p ap fè mwen menm les erreurs du passé, m p ap tann sa. Mwen twouve ke m gen asèt, paske an finalite, an finalite Johnny Guerrier, la situation d'Haïti se résume à quoi? Tu as peut-être 3 ou 4 mil hommes ki mèt 12 milyon an otaj. 2 mil, 3 mil òm siplemantè, e ou sot tande, ankò yon fwa, m site li, paske se pa mwen, Colonel Remy di, Rebu di li, 10 mil pa t ap ase. Donk, la situation est quoi? C'est que nous, Haïtiens, nous devons prendre nos responsabilités. Et moi, je demeure persuadé qu'avec les assets que nous avons, si nou met tèt nou ansanm jodi a, n ap reyalize tout sa n gen pou n reyalize. Donk, la kesyon, pandan n ap fè tout efò pou n akselere ke pou gouvèneman alye ki te fè nou pwomès yo, rankontre pwomès yo, nou p ap rete nan yon atantism. Il n'est pas question pou nou pou n chita tann, n ap avanse avèk nou. Mwen, se sa k fè m trè fyè de mesye polisye yo jodi a, ki lè y ap fè operasyon yo, yo fè l. Men nan Kenyan yo k la, twoup ki la yo, kontenjan k la yo deja trè aktif. Y ap patrouye lan wout avèk, lannuit avèk lapolis la, y ap ede sekirize de zòn kle avèk lapolis la. Se de fòs ki hotman espesyalize, y ap trè sètènman enplike an apui a lapolis la nan lè operasyon ofiyamezi ke nou gen mas kritik ke nou bezwen an. Men jan m di nou, nou oblije avanse lè nou santi ke, 1, operasyon an ap minimize les risques à une population qui est déjà suffisamment victime, 2, ap pèmèt ke polis la li menm, li pa al pran de risk ki initil, 3, tout gen nou fè yo, n ap ka konsolide yo. Se konsa operasyon sa yo fèt. Evidaman, avec le conseil, la sagesse des meilleurs experts que nous avons en Haïti ki regilyèman chita avè nou pou ban nou dè zide tou sou kesyon an. Nouvèl ekip sa a erite de yon ansanm de kontrent, se pa la population qui dira le contraire, monsieur le Premier ministre, men gon seri de bagay si yo te fèt, yo t ap mete yo nan kad sinyal k ap voye pou wè volonte pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Ann gade, jodi a la, Konsèy prezidansyèl tranzisyon an, nan tout dokiman ki ekri, yo te di syèj yo se Palè Nasyonal. Yo pa ka ale Palè Nasyonal, men yo deside pa ale, m pa kwè se pou bon plezi yo. Se paske tou senpleman, Palè te gen menas gang sou li. E jiska minit sa, yo poko retounen. Minis enteryè la pa ka ale nan biwo l tou. Minis enteryè, ou menm, ou titilè a, eli. Ou konprann? Bon, m ta ka mande w depi ki lè w desann anba, w al travay nòmalman, etsetera. Alòske gen moun ki kwè ke si w ap pale de absanteyis nan nivo administrasyon piblik la, yo ta ka konsidere w kòm tèl, si w pa janm desann. Bon, m poze w kesyon an tout parantèz, si w desann, ou konprann, si w ale nan ministè enteryè. Tu sais, ankò yon fwa, kesyon lejitim, men li revni a kesyon inisyal ke w di a. Se ke m gen de resous ki eksesivman limite, si m ap sekirize perimèt sa a, m oblije deplase de fòs ke m ka itilize otreman, jisteman, pa egzanp, pou m voye gresye. Donk, se chwa sa yo ke w fè chak jou. Paske fò n konprann, chif 7000 lan, li pa sifizan. M sot ban nou egzanp lòt peyi, il faudrait pour pouvoir sécuriser, même pas une zone comme la zone métropolitaine exclusivement, mais le pays, trois fois plus de policiers, plus l'armée que je n'ai pas. Donk, gen de chwa estratejik ke lapolis fè sou la baz de entelijans yo genyen, sou la baz de risk yo genyen, sou la baz de ekipman e kapasite yo genyen pou yo deplwaye jan yo ka deplwaye pou yo ban nou sekirite. Men mwen ka di w ke efektivman parmi les priorités, c'est de reprendre la zone administrative, de sécuriser l'hôpital, sa fè pati des priorités. Donk, se au fur et à mesure, ankò yon fwa nou sot tande li, n erite de yon enfrastrikti ki pa apwopriye e n ap mande m fè mirak avè l e malerezman, Malerezman, se pa konsa. Donk, n ap gade pou n wè kòman n ka maksimize enfrastrikti nou genyen la a, kòman ke n ka maksimize akonpayman ke n genyen, kòman ke n ka chèche lòt asèt ke jodi a ki pa lan jwèt la pou n kapab bay popilasyon an sa l ap tann de nou an. Nou pral pratikman fini, Mesye le Premye Minis. Ou pale de konsiderasyon k fèt pou atake gang yo, men gen moun ki kapab di gen de rapò entènasyonal tankou nasyonal ki demontre ke gang yo yo menm yo pa fòme de pa yo menm, gen de men ki swa nan sektè politik la oubyen nan sektè prive a ki patisipe nan alimante yo. Èske vuzòt, nan plan n genyen pou n batay kont ensekirite a, nou gen yon volè pou n atake nèg a vès yo tou, swa nan sektè prive a oubyen nan sektè politik la, ki te swa kontribye oubyen ki kontinye ap alimante gang yo an am e an minisyon? Ekoute, absoliman, absoliman. Nou pa rive la a pou kont nou. Et ce serait une erreur de croire que sèl moun ki responsab sa n ap viv la jodi a, evidaman, kounye a, an premyè liy, se sa, men evantyèlman, il faudra que les responsables aient leur moment devant la justice. Il faut que nou ale dans le fond. E poukisa? Se paske pou n pa janm retounen kote nou ye ankò. E se sa angajman nou. Evidaman, mwen menm, nou gen 17 mwa. E ajanda e manda yo ban mwen an eksesivman limite, e nou menm ankò nou sot di l eksesivman anbisye. E youn nan priyorite yo, se de rétabli un minimum de sécurité physique et d'avancer rapidement vers les élections pour que le 7 février, sans faute, nou gen yon gouvèneman eli. Donk se sa premye angajman an. Men sètènman pandan peryòd de tranzisyon sa a, n ap fè tou sa n kapab pou n fè de miz an plas. Antouka, ritm nou prale la, nou kwè n ap gentan 22 mwa a, n ap gentan n ap ka respekte l? Premye sa m fè, se ke m al rankontre ekspè ki lan konsèy elektoral la, m mande yo pou yo ban m yon kalandriye a rebour. Donk pou yo travay avè m sou si fò n gen eleksyon le 7, kisa k pou fèt, kilè, kilè pou eleksyon fèt, kilè pou konstitisyon, kilè, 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 e kilè pou gen yon minimòm de sekirite pou n ka avanse. Sou baz analiz sa a, mwen menm mwen ta renmen retounen devan popilasyon an pou m di l si objektif yo reyalizab ou pa. Evidaman, pral gen yon kesyon de metodoloji. Men dezyèmman tou, gen anpil diskisyon k ap fèt la kounye a otou de apwòch elektoral la tou. Se ki pa t ap nòmal pou mwen, ke m t ap konsidere kòm yon echèk enòm, se ke n ta rive an novanm e ke n pa gen eleksyon, oubyen ke n rive le 7 fevriye e ke n pa gen dè zeli. Se pou sa se yon priyorite. Nou wè CPT ap travay sou konsèy elektoral la. M espere ke n ap genyen l trè trè vit. Epi m pwomèt nou ke m ap retounen devan popilasyon an pou m di l, men sa nou kwè nou ka fè reyalisteman, men dashboard la, men kalandriye a pou nou ka monitore l. E lè sa, si nou wè n ap sòti de kalandriye a, nou menm n ap ka rele m pou nou. Pa ka gen eleksyon san sekirite, si wout prensipal yo toujou bloke. Gen moun ki ta ka di w, poukisa n pa konsantre n sou sa? Paske gen moun k ap ekri m nan peyi a, moun sa ap mande. Kilè wout Gran Sid la ap debloke? Kilè wout Kanara ap debloke? Kilè moun ap ka pase Mòn Kabrit alèz? Se sa yo menm y ap tann. Se sa yo vle e yo gen rezon. E yo gen rezon lan demand yo. Yo gen rezon. Yo fè prèv d'une patience extraordinaire e mwen m konprann e m konpati. Men de lot kote tou, fò fè yo tande emisyon w sot fè tande a, eksplike yo sa nou menm nou erite a, eksplike yo sa n ap eseye fè pwogresivman e rasire yo, e rasire, e jisteman deja la a n ap fè yon evalyasyon. Anvan menm nou gen CEP a nou antreprann tout yon pwosesis devalyasyon de sans tou sa nou menm nou ka fè an tèm de preparasyon avan CEP a vin chita, nou deja antreprann li, enkliyan dè choz de finansman, eksetera, dè zafè lojistik, yo deja an kou. Men, m mande nou, m pwomèt nou, ke dan lè pwochèn semèn m ap retounen la a, m ap chita avèk nou pou m di nou egzakteman sa m kwè m ka livre a lenteryè de peryòd ke yo ban mwen pou m. Avan w ale. Alò, genyen majistra debou yo, n ap pale de paketye yo ki genyen 2 semèn depi yo an grèv. Donk, m mande èske w okouran? Si wi, de konsè avèk minis jistis lan, kisa k ap fèt pou pèmèt ke, antouka, revandikasyon yo satisfè? E m genyen yon lòt kesyon, genyen yon òganizasyon dwa moun ki di m mande PM nan, chif 50 pousan manm gang yo se ta de minè la, kote l jwenn li? Èske tou se pa yon baz n ap chèche nan nivo, pi wo nivo leta pou ke n kapab al chita pale, negosye ak gang yo, lè n di ke 50 pousan nan manm gang yo se minè. Donk, 2 kesyon, kesyon grèv nan nivo majistra debou yo, donk paketye yo, e 50 pousan. Ankò yon fwa, m pa kwè wè anyen nan konpòtman m ki montre ke m ap chèche pale. Ok, mwen menm sa m ap chèche fè, se met an plas les systèmes qu'il faut pou m asire m ke m reprann teritwa, m arete moun ki pou arete, e nou rebay peyi a trankilite l. Donk, kesyon ki te poze a, se si yo menm yo vle gen yon konvèsasyon. Mwen di, men nan ki kondisyon. Donk, leta p ap chèche sa, li menm? Leta li menm ap travay pou ke li reprann teritwa l, li arete moun ki pa gen dwa de dwa, li bay moun ki gen jistis, moun ki bezwen jistis, jistis. Se sa konpòteman Leta. Kesyon ou te poze m, se ke si anfas ou gon, men sa k pou pase avan. Men dezyèmman, UNICEF gen ke l 30 pousan, ke l 40 pousan, ke l 20 pousan, ke l 25 pousan, gon nonb siyifikatif de gang selon endikatè nou genyen, ki se de timoun jiska 12 an. Lotrejou ankò, m kwè nou bay yon rapò de yon timoun 12 an ke yo boule dans de mauvaises circonstances. Donk, se yon konpozant enpòtant li ye. E lè w ap fè tip doperasyon sa yo, ou pa ka pa teni kont de sa nan operasyon. Ou pa ka trete yon timoun 12 an tankou w trete yon adilt. Sa se yon reyalite ke m konprann ki ka met moun malalèz, men se yon reyalite kote ke yon moun ki responsab, yon moun Leta k responsab oblije mete faktè ladan l. Ou poze m pou parketier yo. Pou grèv parketier yo, m trè toutafè okouran de sa. M konn minis de la jistis la ap travay aktivman avè yo pou jwenn yon solisyon, yon konpwomi, e n espere ke dans les prochains jours se yon sitiyasyon k ap rezoud. Men m envite n tou rele l pou l ban nou bokou, bokou plis de detay sou sa. Pierre, m pral ou pa di nan sou sitiyasyon ekonomik la. Nou wè gon grangou nan lari a, gen lavi chè, ou konprann gen kesyon gaz la, nou sonje nou te la pandan 2 fwa dola. Nou te ka fè tout jounen an, men omwen nou te ka fè tout jounen an, men se yon premyè konvèsasyon e m ka di nou, antretan, nou mete piblik kisa nou kwè k lan priyorite nou pou afè grangou, pou afè redresman ekonomik, pou afè relans ekonomik, pou afè deplase, tou sa piblik, ou ka gade yo. E trè byento tou, w ap ka wè ke chak ministè kounye a ap retounen vin jwenn nou pou yo ban nou egzakteman sa yo pral fè dans les prochains jours, dans les prochaines semaines, dans les prochains mois. Donk, w ap ka gade pou wè egzakteman sa n ap fè antan ke gouvèneman. Men, Johnny, vrèman, fò n kite w ale, paske w te di w pa t ap fè tout tan sa avèk nou, men nou espere, nou te fè efò pou nou poze lesansyèl, men nou pa poze tout kesyon, paske vrèman, wè oditè yo, oditè yo poze plis kesyon pase nou. Se nòmal. Se nòmal. Paske yo gen de preyokipasyon. Ou konprann? Men sof ke, nan adrès a la nasyon an, ou te di, gen de mezi konkrèt ki pral pran la, piske nou te fè plizyè semèn ap travay avèk lapolis, avèk lame, kòm pou anonse dè operasyon miskle, pèp la jis ap tann. Se nòmal. Kilè sa va gen ou di sèvis ransèyneman, ou travay avèk yo, etsetera. Men vrèman, dènyè kesyon, palan de ransèyneman, èske se vre, èske se vre enfòmasyon ki fè kwè ke Garry Conille kòm premye minis vin la, li rapatriye tout mwayen, kòb ki te genyen kòm ransèyneman, li voye yo nan primati, dezòmè se primati k ap fè entelijans. Bon, de toutes les façons, ankò yon fwa, mwen menm mwen konnen ke son, ke m la lan Radyo Karayib, e m konnen nou se de jounalis. E m konnen ke de jounalis pa fye yo a rimè, palab, eksetera. E mwen menm pèsonèlman, m p ap reyaji, e m p ap janm reyaji a tout kalite rimè, bagay moun di, bagay moun pa di. Otreman, wè, lè sa vre, m p ap gen tan pou m okipe sekirite. Men gen de bagay lè w tande yo tou, ou ka annik eseye reflechi epi pou w wè si l gen sans ou menm. Epi w ap wè repons lan trè klè devan w. Kilè lame Dayiti ap pi aktif? M pwomèt ou ke dan lè, w ap santi yo trè trè vit. Sa m pwomèt ou sa. N ap travay e fò yo travay an kowòdinasyon avèk lapolis. Nou fè yo rankontre, nou fè yo enplike a de lan planifikasyon estratejik yo. E m pwomèt nou ke nou pral santi sa trè vit. Johnny Guerrier, vrèman mèsi. Mèsi pou travay n ap fè a. Mèsi pou jan n ap fè l la. Mèsi paske nou kenbe presyon sou dirijan yo pou yo delivre. Mèsi lefèt ke n ede n kominike. Men m ta renmen wè nou tou un peu plus angaje lan ede popilasyon an konprann ke sekirite a se pa lafè lapolis sèlman. Se lafè tout moun, se lafè tout sektè, se zafè sektè prive, se lafè, se pa paske yon moun plizoumwen konfòtab lan zòn Petyonvil la pou w kwè ke sa k ap pase anba a w ap tann lapolis regle l pou ou. Donk nou bezwen sa, nou bezwen èd la. Egzat. Lan ba Latibonit ou sot poze m kesyon an, se yon gwo, gwo, gwo priyorite pou nou. Ou mèt kwè mwen, n ap reflechi pou nou wè kòman nou pral antre sou yo, men n ap antre sou yo. E le mo, paske m ta renmen w konpare l avèk le pase, se pa sèlman antre al fè yon operasyon epi answit m tounen epi lan 3 mwa yo tounen. Fò w kapab fè operasyon epi answit fò w kapab konsolide l. E konsolidasyon an mande un peu plus de réflexion. Mesye, mèsi, mèsi bokou. Mèsi. Se nou pou remèsye w, Mesye le Premye Minis, paske w te mete w disponib pou w te reponn kesyon Radyo Televizyon Karayib. Nou eskize nou prè de yon kantite vrèman doditè e dentènot k ap voye kesyon ba nou. Se domaj nou pa t gen chans fè sa avèk Mesye Conille. Nou espere yon pwochèn fwa. Lè w vini, lè sa se oditè yo k ap poze w kesyon, nou menm n ap senpleman sèvi dentèmedyè. Mèsi bokou, Mesye le Premye Minis, se t on plezi. Dans le doute sou enfòmasyon yo, silteplè, sèvis de près mwen, fò n admèt tou ke se yon gouvènman ki eksesivman transparan, sèvis mwen yo la pou yo ranseye nou, pou yo ban n enfòmasyon, anvan n kouri avè yo, je suis à votre disposition pou m asire m ke nou gen la bonne information. Merci beaucoup, messieurs. Bonne journée, Monsieur le Premier ministre, en compagnie de Caraïbes FM. Mèsi. Voilà. Nou t ap pale avèk Doktè Garry Conille, premye.